24 avril, depi lè bagay la te pase Tijou a, mwen nan lari, se ka yon zanmi m m ap viv. Mwen pa gen mwayen nan men m pou m viv e m ta renmen pou Leta ta veye yon kote pou m dòmi. Ban m yon ti mwayen nan men m pou m gen yon kote pou m dòmi. Alò, byen avan nou rive nan mwayen an, nou wè ou gen, ou pa prèske kòm sa. Donk, ou kòrèk ou bagay. Kòman ou fè menm pou fonksyone? Ansanm avèk jan nou wè men ou yo ye. Men pou m fonksyone, gen de pafwa, mwen pa, m fonksyone a menm. Se m fonksyone a menm nan, men se konsa m fèt, se konsa m ye, se konsa m wè m leve m grandi avèk menm. Men Bondye toujou pase bò kot zanmi m pou zanmi m ban m yon bagay pou m viv. Men jan men an ye a ou lave avè l nòmal wi? Wi, mwen lave avè l, m fè tout bagay avè l. Kòm se avè l ou fèt konsa, èske dèfwa ou pa konn santi doulè? Non, se konsa m fèt, m pa konn santi doulè anyen ditou. Ou ekri ansanm avèk men an nòmalman? Wi, mwen ekri, mwen te lekòl Sen Vensan. Ou rive nan ki klas? Mwen menm, mwen rive nan segonn. Alò, ou pa gen mari, ou pa gen pitit? Non, mwen pa gen pèsonn. Men alò, kisa ou te konn abitye fè pou fonksyone kòm biznis? Kisa ou te konn abitye fè pou fonksyone menm kòm biznis? Sa m te konn abitye fè kòm biznis, mwen te konn vann kleren, bay kosmetik. Komès la bandi te pran pi fò ladan l. Mwen ta renmen m jwenn kòb pou m remonte l ankò. Mwen poko gen mwayen. Ti bandi te mete w deyò toujou pou kounya la. Toujou depi 24 avril, Site Gabriel. Pou kounya la, pou kounya la kibò ou menm w ap dòmi? Se ka yon zanmi m mwen ye m ap dòmi. Si toutfwa ta jwenn yon moun ki vle ede w pou w refè komès la ankò, ki jan l ap kapab fè sa? Si m te jwenn yon moun, si Bondye te ka voye yon moun sou mwen pou ede m, li t ap pi bon mwen. M te ka retounen moute biznis la ankò. Wi, pale non, pale non, kontinye. Pou Bondye ta voye yon moun sou wout mwen, pou l te ka ede m, pou l te ka ban mwen ti mwayen pou mwen kòmanse biznis lan. E m renmen fè sa. Depi 24 avril, ou te toujou, w ap viv pa yon zanmi. Kòman akèy la ye ansanm avèk zanmi an pou kounya la? Kòman akèy la ye pou kounya la ansanm avèk zanmi an depi 24 avril? Bon, de konnen depi w kay moun, menm jan akèy te konn ba w bon akèy lè w potko lakay li a, konsa. Gen de pafwa m konn jwenn difikilte, bagay sa yo, lakay li. Ou di apre la ou fè tout sa ou kapab, fè tout sa ou bezwen ansanm avè l. Wi. E kòman ou rele ankò? Non pa m se Aline Nazeau. Ki laj ou? Mwen laj mwen, mwen nan 32 zan. Ou jèn moun. Alò, bay yon nimewo. Wi, si yon moun ta vle ede w, kite yon nimewo de kontak pou moun nan kapab kontakte w. Mwen gen 48 46 70 64. 48 46 70 64. Men nou konnen gen afè sosyal ki la pou kapab ede yon moun ki kapab di ki nan eta a mobilite redwit yo. E èske ou menm adrese w ansanm avèk yo, ou menm ki pa yo pa gen pou gade w la, yo pral tande w, adrese w ansanm avèk yo, ou menm yo kapab, si toutfwa yo kapab vle ede w, pou w kapab antre an kontak ansanm avèk yo, rantre nan piti yo, pale ansanm avèk yo. Yo tande sa m ap di a tou. Bon, kanmenm, adrese yo ansanm avèk yo, nou kapab di se pati si toutfwa yo ta vle ede w. Wi, mwen tande sa m ap di a. Si m ta jwenn yon moun bò kote pou ede m, li t ap pi bon pou mwen. Men Leta pa pran responsablite sa a. Leta imilye andikape. Vrèman, si se te lòt bò m te ye, gen de seri de andikape ki pa t ap pase mizè nan peyi Dayiti. Men Leta an Ayiti pa pran responsablite, gen andikape k ap dòmi nan lari, gen andikape ki grangou, ki bagay, men Leta pa pran responsablite sa ditou. Mwen m ta renmen Leta pran responsablite andikape anpil. Ki lòt mesaj w ap voye bay lòt andikape parèy ou yo, kòm Leta ki pa pran responsablite ansanm avèk yo? Ki lòt mesaj de rekonfò w ap voye bay lòt andikape m kapab di ki. ki parèy ou yo? Kòm Leta li menm an swa pa pran responsablite. Wi, anben sa m di w, m di w fò Leta pran responsablite yo moun ki andikape. Dakò, mèsi. Pou yon dezyèm bagay.